Machann, pou valè bagay ki genyen, komès sa ou chwazi fè menm? Kara vin ban m yon ti men bokit la kase kou m wi. Se pou w gen nan kase deja. Pi gran pase w ap rele sou mwen konsa, ou pa ka al fè manje w anndan? Konsa w wè l anndan? Carlos, konsa w monte pale? Kòman w fè dwe di konsa? Kiyès k ap ret la? Men, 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 yo nan gade. Ap tann yon bèl bagay pou mete sou afè enteresan. Ah, bon, mwen sa m te fè enteresan la, ou bèl, w ap di m konsa w fè bèl bagay. Ah, wè, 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 wè. M renmen w. Li pa 300 goud? Se Bondye sa a ki fè moun bèl konsa, si m te konnen l, si l te ka fè m bèl konsa, m t ap pran l chak jou. Goud la konsa, gason pran chyen. Ti nata pou ta! In the still of the night, I think of you, my heart beats with Onè! Wi, kiyès? Madan Jo. Bonswa, madam. Kòman w ye, Mika? Mwen byen. Silvouplè, matant ou pa la? Li pa la non. Kote l mwen te pase wi. Ebyen lè l vini m ap di sa vou. Ebyen m ap di machann nan te pase kote l. Dakò. Dakò cheri. Pòte w byen. Dakò. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. Pa pale nan afè yo, pa pale nan. Mwen wè nan zòn an odo mwen, tout afè mwen, depi mwen m ap pale. M ap chante, m ap pale nan afè yo, wè m pa wè. Ay, pye yo lejè konsa. E mwen, e yo e mwen tou. Yo pa konnen m. Pa pale nan afè yo, pa pale nan. Men mwen, on sèl la. Ayende, eli, eli. Ay, chita la, fè pye lejè. Pa okipe non tou mwen. Kote m poste m nan la, pye klasik. Pa okipe nou. Fè afè nou. Bon ti van la. Pa pale nan. Ey, bòs la. Sa w la? W ap ba m apou veye. Fon ti tann mwen bòs la. Paske afè moun ap pèdi la, m wè w tankou enfimyè. Ki bò w soti? Lakay mwen m soti. Kanpe la, kanpe la, w ap vire tankou egare a. Ki bò w soti? Lakay mwen. Kiyès ki fanmi w isi a? Fanmi Jan Wobè oubyen fanmi Lakalaw? Fanmi Emil m ye. Fanmi Emil? Emil, Emil. Nèg ki nan bay avoka? Kòman misye fè fanmi w? Kounye a, enfimyè ou menm? Ou pa ka mwen menm konsa tou non papa. Èske enfimyè w ye? Y ap pale avè w kounye a, ou mèt zòn m ye kounye a bon. Sa w genyen? Sa w menm nan solèy la ou menm w ap fè grimas, zizi ou zizi? Pale avè m, w ap kale je w, w ap kale je w nan je m nan. Sa m pral di w la, bon w ap manke m dega menn. Ou vin nan zòn m, afè moun ap pèdi. Lòt jou la, Jan Wobè di l pèdi yon bagay la. Mwen m panse fanmi Jan Wobè w ye, Jan Wobè ap pèdi twòl anba, ou menm w al pran twòl yo, w al peze yo anba. Bagay twòp tan pèdi nan demen. Solèy la cho, bagay anba m pral rive m al di yon bagay manje. Ki bò sa w pral fè anba a? L ap kale dan sou mwen ankò wi menn. Di w la m pen m pral achte la m ap vini. Ki bò w prale? Ou pral achte pen? A vin pale m wè. E pa tè m wi. Ou ki pa tè m la wi menn. E pa pen ou pral achte? E pen m pral achte. Bon, m pral montre w gon kote yo vann pen. Pen yo fre. Pen yo gou tou. Bon, m pral montre w kote, bon, kote m kòb la. M ap tou al avè w. Non, ou pral avè m. Apre sa, n ap tounen ansanm. Pa gen pwoblèm. Pa pale avè w. Yo, e pa tè m ou ye la, wi menn. M ap montre w zòn nan, wi menn. E, fò w montre m zòn nan. Enben, fò w pile 13 ou pa pile 14 ou, wi. Ebyen, m ale, m ale. Ou konnen, moun nan yo do pa jwe, non. Sa k pase? Nou yo pa jwe w ap di sa k pase, ou pa gentan konprann? Ou sa gon prese konsa? Mwen k pou prese. Kòb la cho menn, kòb la cho nan pòch mwen. W al manje patnè m ou ye, wi. Zòn nan nou pral Ou tande men. Depi w gen kòb, tcheke m. Nou pral dirije zòn nan nou de. Yeah, yeah. Bèl zòn nan. Pouse. Oh, Doubi, sa k gen la? Non men, mwen kòman m chache la? Gen, e pa, Doubi. Mwen afè Doubi, ap pale Doubi, ki m konn se Doubi mele, men mwen chè kòman m mele jodi a la. E men Doubi, fò poze, fò poze. M te poze deja wi. E dwe m dwe w. M poze, m poze la. Ou wè ma w etranje, ou pa ka fè m wont konsa Doubi. Pa la pa konsa. Poukisa moun gen zanmi nan peyi sa? Non, m pa nan pale anpil, m pa nan fè zanmi, pale de zanmi, m pa nan pale afè de zanmi. Paske ou pa ka gen kòb depi lòt jou, depi dat ou pa ban kòb ou. Ki bagay sa? Ebyen Doubi, fò pran pasyans pou mwen. Zanmi rete zanmi Doubi. M pa nan pasyans ankò la. Konbyen kòb li dwe w menm? Yo, w ap ben, 100 goud m dwe misye, men. M ap ba l yon dola. Menm. M ap ba l yon dola. Dola. Doubi. E, misye e patnè m li ye, li fèk vin nan zòn nan. M pa ka pale konsa devan l mwen. On zanmi m ou ye, patnè m ou ye, kounye a m ap ba w lanmen ou pa pran l. Kounye a w ap fè m wont nan zòn nan odo. Kèk tan la, kèk tan la, ou te dwe ban m kòb la deja. M ap ba l yon dola pou ou wi men. Ki dola sa a? M dwe m dwe w vre, men m te di w lendi m ap ba w kòb la. Si w pa vle di m dola, m ap ba w degouden. M te di w lendi m ap ba w kòb la. Kounye a la, lendi, ou pa t di ki lendi, ou pa t mande m ki lendi. Èske w konprann sa m di w la? Lendi poko fini. Èske w konprann sa m di w la? Monchè, mwen di w, bon, bagay rizib la. Kòman m ap ba w bagay rizib la? A, monchè, fini. Fini ke pa la bon. Monchè, kounye a se lendi, di w, depi lendi sa pase, w ap pran, monchè, m ap goumen avè w wi. Kòman, a, monchè, a, lendi poko fini, mezanmi. Gade, kòman moun fè ye konsa, men? Devan lajan yo pa konn moun. Devan lajan yo pa konn moun. M ta ba l yon dola, e men. A, mwen. Mwen devan lajan m pa konn afè moun. Afè ap di zanmi, zanmi, ki sa? Monchè, m pa fout sa menm, monchè, monchè. Oh. I think of you. My heart beats with every thought of you. Yeah, Paska men. M pa anvi baz a nèg sa menm, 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 menm nan baz la. Wè lè misye vini, mwen m prèske sanse deplase. Paske gen de bagay misye ap regle ki pa bon menm. Nou menm antanke zanmi misye, si n pa ka bay misye konsèy sa, mwen menm, m p ap chita avèk misye ankò. Lòt jou m wè m t ap pale de sa a misye, m wè ou menm se bagay kleren w t ap pale a misye. Misye vin pa respekte moun menm. M ap pase lòt jou, m wè misye ap derespekte manman l avèk frè l la. Bagay sa yo pa fèt ankò menn. Yo, pwoblèm nan men, misye bay pwoblèm anpil. M pale a misye sou sa, men lòt jou men, kòm m ap men Mano Jonas. Men misye joure dam sa anpil, wi, apa. Misye joure dam nan men, dam, m wè dam nan vann misye men, misye tonbe joure dam nan men. Yo, m te la men, m fristre, misye fè m wont men. Alèz, tout sa yo se move egzanp yo ye. Ki rapò m al chita yon nèg konsa? Yo, misye frè misye, mwen renmen misye anpil, men misye kòmanse bay pwoblèm men. Mwen pi gwo pwoblèm mwen a misye ankò, gon kote misye pral boure bouch li ki pap bon pou li menm, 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 menm. Kite l men, kite misye frè. Non, m pap ka asepte menm. Depi se nan bagay Veniz, on moun chwazi boure bouch li, se swa l zanmi m, se swa l ènmi m. Ou gen damou san poko renmen frè. Tankou la frè m ou ye, mwen ki ta pou eksplike w bagay sa? Ah, pwoblèm. Ah, monchè. Yo, bagay sa fò n jere yo menn. Alèz, mwen sèl sa m ap di w. E, misye, nou ka toujou al nan baz, nou ka toujou baze menm kote a misye. Kòm se patnè nou li ye. Men, depi se misye gen kleren bagay nan men l, m deja pa bon. Oh, ti frè, gen papa. Baze menm. Konnen, nou baze atè a. Ou toujou ap fè m kaka sa. Ki kaka m fè w? Yo, mesye dore mesye, ok? Kaka w ap fè m nan. Sa va pale mesye, ok, poze. Mesye poze dore. Ok, ou ka sezi w la fè w nan la. Yo, mesye, ann pale bagay mesye, ann pale bagay mesye. Ah, mesye frè nou ye. Lòt jou kòman son bagay. Non, gade, gade, gade. Si ou pa renmen, w ap pale a frè a, men m pa renmen jan w pale a misye a. Non, monchè. Frè ou pa respekte l, manman w, ou sot nan vant li ou pa respekte l, mwen menm kounye a, kote ou pa ka fè w. Yo, mesye, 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 mesye. Sa konn nan menm monchè. Se kòmsi ou pi bon ou menm. Yo ap pale a la. Mesye, se konsa n ap fè l, m pa renmen jan n ap fè l la non. Ah, monchè. Misye pou di sa? Non, m pa renmen jan n ap fè l la. Yo, Albert ke pa gen rezon. Fò poze menn, fò poze menn. Se pou poze m poze, frè m. Se pou poze m poze. Ah, m vin nan m ba misye lamen la fè makak pou ale pran lamen. Pi gwo pwoblèm mwen a misye ankò menn. Se l ap pale de Veniz. M pa konprann kijan misye ye menm. Depi m ap pale de Veniz, m wè misye gon jan l ye. M pa ka konprann. Talè, sa Veniz la ye? Sa Veniz la ye m? E sa w di? Sa Veniz la ye m? M kite la pou ou. M ap pran kanmenm. In the still of the night, I think of you. My heart beats with every thought of you. You're the one I can't let go. Bonswa Guilante. Bonswa Emile. Kòman w ye menm? M anfòm wi, e ou menm? Ah, ou konnen m anfòm wi, sa fè lontan n pa wè wi. Wi, trè lontan. Sa w regle menm? Ah, anyen non. Oh, depi lè w te fin lekòl la, genlè w pa t regle anyen menm? M pa regle anyen ditou non, ret chita. Bon, ou ka fè anyen. Sa k pase, paran yo? M sonje paran w te lòt bò. Wi, e ou konnen yo k pou ede m. San yo m pa ka fè anyen. Byen souvan se rezidans ou ki dwa ap tann la. Ay! Ki bò sa? Ki rezidans sa? Anpil fwa timoun yo depi yo fin lekòl yo gen espwa rezidans yo pa janm vle mande paran yo pou yo al aprann anyen. M ap aprann wi m poko. Se pa sou rezidans. M pa konte sou bagay sa yo non mwen menm. Sa k fè sa manman w? M pa konte, m plis fokis sou aprann yon bagay. M pa nan bagay rezidans. E ou menm sa w regle? Enben ou konnen depi lè m te fin lekòl la malgre pwomosyon an te devan m mwen m avè Fladji, Fladji fini li fè menm wout avè w li rete l pa aprann anyen epi mwen m te lage kò m nan yon inivèsite anba la. Malgre sa ap mal mache men m oblije kenbe nan dwa toujou. Li enpòtan wi. Bon m ap panse pou sa tou. Manman, Wi mwen. Ou pa konnen m pa santi m byen nan zòn nan menm? Sa k pase? Tout kote m pase, yo di moun lakay mwen pa respekte m. Ou imajine, Carlos, Carlos se ti frè m, li pa respekte m. Fladji se zanmi m, Lè l wè m nan lari, kisa l ap rakonte m de bagay Carlos ap fè? M pa santi m byen. Tou dènyèman la, ou sot pran yon ti dlo pou fè manje. Ou vin ak dlo a. Carlos chita la, kote n chita la. Ou di pou l ede w, li pa ede w. Jiskaske dlo a sot tonbe nan men w. Kòman w imajine w kòm manman? Kòman w panse sa? E paske Carlos pa respekte m ki fè l fè sa. Paske si l te respekte m, li pa t ap fè sa. Pandan m te vin di pou l ede m nan, l te sipoze ede m paske l pa respekte m, li pa gen respè pou mwen. Manman, ou pa jwe manman ditou non. Paske anpil moun nan zòn nan kritike w. M pa di w sa, men anpil moun nan zòn nan kritike w anpil. Fason ke w leve Carlos. Se sèl granmoun ki leve timoun konsa nan zòn nan. Carlos, Carlos pa ba yon bèl imaj nan zòn nan menm. Enben pitit mwen, si l pa respekte m, m pa ka tchwe l pou sa non. Dayè pitit la, pitit la deja pitit pa m li ye, m pa ka tchwe l pou sa. Ou wè manman, si Carlos pa respekte w, mwen menm gran frè Carlos m ap fè Carlos respekte w. Ya pa bon pli ou pa fò pou yon bagay. Wi menm si l pa pral itil ou anyen se vre. M pa ka di l pap itil non cheri. Lè peyi a bon l ap itil. Ou pa wè, ou wè kijan peyi a ye la. Ebyen si nou tout di l konsa kisa n ap fè? Peyi a n ap kraze l nèt. N ap kraze peyi a. Paske mwen e konsa l ye. Non. Si nou wè l konsa l pap bon. Antouka, kòman Flakdji ye menm? Flakdji la wi. Mwen m pa gen kontwòl misye menm non. Li pa tèlman soti non. Sa k pase? M pa konnen non. Li ret chita lakay li. E mwen k nan lari, mwen k ap mache. Sa w ap chèche nan lari a konsa ou menm? Fò mache wi, chita lakay la sa itil mwen tou. An palan, kilè w ap marye menm? Marye? Bon menm moun m poko genyen menm pou marye. M sonje lè w te nan filo a w te gen yon ti jennonm ou te avè l sa k pase nou kite? Bagay lontan. Ebyen m p ap kenbe w twòp non. M byen kontan fè ti pale sa wi. Ebyen n a kwaze yon lòt lè ankò. Ok, pòte w byen wi. M byen kontan wè w wi. Ebyen dakò. Ok. Sa w di m la? Wi manman. Kay sa e kay papa Carlos mouri kite pou li wi li. Kòman sa manman? Wi sa kay sa se kay papa Carlos mouri kite pou li. Sa vle di ou aksepte ak sa Carlos ap fè m yo la? Wi m aksepte avèk sa l ap fè. Ou konn sa w ap fè pou mwen? Se swa w anndan, se swa w deyò. Oh manman! Wi. Poutèt Carlos pou m deyò nan kay la? Wi, paske kay la e kay papa Carlos li ye, papa Carlos ki te mouri kite l pou li. Epi m fin pale wi. Manman ou dakò ak sa Carlos ap fè m yo? Wi m fin pale. Enben dakò, pa gen pwoblèm. Chèche papa w pou papa w fè kay kite pou ou tou. Men, lè papa m te avè w, li te konn fè yon pakèt bagay. Sa papa w te konn fè pou mwen? Sa l te konn fè? Sa vle di la. Bon, tann dat m a papa w, li pa t janm fè yon ti bout chanm kay mete m. Ou pa wè papa Carlos ki vin fè yon ti bout chanm kay li mete m. Men se maladi k te koz. Maladi k te koz. Si l pa t malad, papa m t ap fè yon pakèt bagay pou ou. Dat papa w t ap redi, li pa t janm itil mwen anyen non. Ebyen manman pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Li pa t janm itil mwen anyen. Pa gen pwoblèm. Epi depi w ap pèsiste Carlos, w ap deyò m di w. W ap deyò. In the still of the night, I think of you. My heart beats with every thought of you. You're the one I can't let go. Bòs yo gèlè pa vin nan travay la. Pa m pa wè okenn bòs. An, sa vle di bòs yo pa vin nan travay la, epi talè tonton m, tonton m deja se yon nèg ki mal reflechi deja, talè li pral di se mwen menm ki manje kòb la. Fò m jwenn a bòs yo wi. Fò m wè avèk bòs yo. Paske bòs yo te rele m, yo te di m yo t ap nan travay la jodi a. E afè m ap prese, malgre solèy la cho la, pou m wè si m wè bòs yo, wè bòs yo pa vin travay. Enben oke. Ban m fè ti chita devan an toujou, tande. Byenke yo gen dwa vin. Bòs sa yo pa gen respè pou moun menm non. Sanpeche yo ta vin la, m ta jwenn avèk yo. Dreaming of every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore in your. Solèy sa gwo jan cho la mesye, mwen antre m fè ti poze la. Oh sa li pa Fara? Fara! Se la Fladji? I feel alive with you, I soar and thrive. A love story written in the skies. In your love, my spirit flies. Bonswa. Bonswa Fara, kòman ou ye? Anfòm, e ou menm? Mwen trè byen, wi, gras a Dye. Chita non. Ou sanble te prese la. Pa tèlman non. Nan solèy cho sa, kote ou pral la? M ap rive anba a, m pral chèche yon bagay. Plizyè fwa m pase la m pa janm wè w. Ou gen moun la? Ya, m gen moun la wi, paske kay sa w wè k ap konstwi a, se kay yon tonton m. M souvan pase la. Pou m wè jodi a la bòs yo pa vini. Fè ti poze la, m wè solèy la cho. An pasan, ou bèl wi. Mèsi. Ok. E Gilòt, kòman l ye? Gilòt trè byen, gras a Dye. Okontrè, m kite l lakay la l kouche. Dakò. Apre sa, moun yo anfòm? Tout moun anfòm wi, ok. Tout moun byen, gras a Dye. Ladi? Wi, Farah. M gen yon bagay pou m di w, m pa ta vle pou w pran l mal non. Non, ou ka pale. Ok. An pasan, ou pa janm gen mennaj? Mennaj? Non. M pa janm gen mennaj. Ou gen dwa gen lè w ban m manti. Ok. Pou m sensè avè w, mwen te raple m mwen te gen yon mennaj. Men depi dèzane, te gen yon bagay ki te pase mwen menm avè l, mwen menm avè l alò. E m panse nou te separe, e depi lè a tou, m panse m rete nan silans mwen. M wè se konsa k ap fè m byen tou. M rete nan mwen menm. M pa gen mennaj. M konn tande plizyè jèn fi ap pale de ou. Y ap pale kòman yo renmen w. Yo pa janm rive sou ou? M pa janm jwenn chans sa. M pa janm jwenn yo rive sou mwen. Donk, e m ap aprann ou tou, depi w se yon moun ki popilè, w ap jwenn sa. E depi w ap fè pwogrè tou, m panse w ap jwenn moun ki renmen w. Byen ke w ap jwenn sa k rayi w tou, men m swete plis renmen ke rayi. Dan le ka kontrè, m panse moun ki renmen m yo, yo gen rezon yo. Ok. Èske w se yon bon gason selon ou? M p ap fòseman di m se yon bo gason non, paske m pa fè dyòlè pou tèt mwen. M souvan jwenn sa, m souvan jwenn sa. Men m pa fè dyòlè pou tèt mwen, men si plis ke bon gason, e m panse sa ta di kanmenm. Paske m souvan jwenn moun ki di yo renmen moun ke m ye a, yo renmen fason m. Donk, sa rann mwen plis gade tèt mwen alò. Ok. Men, m santi w yon ti jan etranj, sa k pase? M santi vizaj ou, donk m pa konn wè w konsa. Anyen non. Ou gen yon pwoblèm? Non. M panse si w gen yon pwoblèm, ou ka toujou pataje l avè m, paske ou se zanmi sè m, alò m panse ou ka toujou pataje pwoblèm ou avè m, donk si m nan pozisyon pou m ede w, m panse m ka ede w. Paske vizaj ou pa konn konsa, m santi w yon ti jan etranj. Si m te gen yon ti pwoblèm, m t ap di w. M pa gen. Ok, Farah. Ebyen, m panse solèy la m te wè k cho la, se kòmsi m wè e monte solèy la plis monte la. Se anba m t ap tou ale. M ap tou pran wout la. Ba. Sheila, fò w di m ba w mawon kite zòn nan pou mwen. M pa mawon non, m poze. Non, se pa mawon mawon la. Chak jou m ap fè laviwonn devan lakay ou, pase tounen, pase tounen pou mwen si m ka wè w m tann yon repons nan men w sèlman m pa ka jwenn ou. Ah, m poze, ou konnen. M te gen kèk aktivite, sa k fè w pa t ka wè m. Bagay yo pa t fin twò nòmal. M te gen kèk ti pwoblèm. Se vre? Se sa k fè w pa t janm wè m. Tèt chaje. Epi ou menm, mwen m pa janm poze non mwen, paske chak jou m ap pase devan lakay ou, m mande moun pou ou m pa janm ka wè w. Moun yo pa, menm moun sou katye lakay mwen pa wè m. M sèlman poze. E apa de sa, ou pa di m anyen non, kisa k tonbe pou mwen menm? Ah, m poko ka di w anyen non paske m poko wè l. Oh! Konsa Sheila? M poko wè l non. Ou konnen m te gen kèk aktivite m t ap regle. Ou serye? M pa kwè w serye Sheila. Ou di m wi Sheila. Wi, m te di w wi, men m poko wè l paske m gen kèk aktivite. Jodi a fè nenpòt 2 jou wi. Men m di sa. Oh! Gen jou toujou, lavi dèyè poko manyen. Non, Sheila, l pa konsa. Oh! Sheila, sa m ba w regle la, se yon bagay ki trè enpòtan wi Sheila. Sa se trè enpòtan vre wi Sheila. Oh! Ou wè m serye konsa, m al kote w, ou di m wi Sheila, w ap jere sa pou mwen. M di w ok, èske w ap fè sa? Ou di m wi. Kounye a m wè w la Sheila, dat m ap chèche w m pa ka wè w. Jodi a m wè w, m konnen w ap ban m yon bon repons, ou pa di m anyen toujou? M ap fè yon fason pou m jere sa. Ou pa bezwen enkyete w, mèt konte sou mwen. Cheri, Sheila, mwen m espere sa, m espere sa, paske m pa ka tann ankò, m vrèman enpasyan. Ok. M wè w ap pase la, kè m gentan ouvri wi. E vre? Oh! Sheila, Venus se tout sa m gen pou m posede. M pa wè kisa ankò non Sheila. Sheila gen twòp odas fòl peyem jodi a kòb mwen pap rete deyò e pou Sheila menm soti deyò jodi a map kite kòb la pou li. Pandan tout aktivite sa ou t ap jere a, ou te tou bliye m tou? M pa t bliye w. M te jis pran ti poze. Dakò. Ah, Sheila, fò w jere sa pou mwen vre, m serye. M ap jere sa, pa enkyete w. Paske lè m di w sa, m sispèk ou pa serye vrèman. Tout bagay sou kont pa w alò. Sheila, men mwen wi. Poukisa madanm? M fin touche kòb mwen. Konbyen kòb m dwe ankò? M pa sonje non. Kòman w pa konnen dat w achte pèpè ou? Kòman w fè pa konn konbyen kòb ou dwe? Kòb mwen p ap dòmi deyò. Kòman w fè dwe di konsa? M pa dwe di si m poko gen kòb la. Ou dwe di dat kòb la nan men w. Ebyen madanm, m ap fè tout jounen an kanpe la paske m poko gen. Pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm m fè tout jounen an kanpe la men fò m deplase avèk kòb mwen. Pa gen non. Kòman w pa gen nan? E pou w t achte pèpè? Ebyen men non. Kòman men non m pa bezwen w, se kòb mwen m bezwen. Men. Kòman m pa pran kòlè tou non, men ou sipoze ke m pa prale kite kòb mwen. M poko gen kòb la madanm. Kòman w fè dwe di konsa? Cheri, sa pa koz ou gen lòt moun k ap koze avè w? Non, m pa gen lòt moun k ap koze avè m. Se pou jan w bèl la. Konnen si m yo te di m sa, m t ap fè tout sa mwen. Ah, m kwè nan ou cheri. Menm mwen tou m kwè nan ou. Bebe, ou konnen mwen renmen w anpil. M konn sa cheri. Pa gen lòt moun ki renmen ke ou. M konn sa, m renmen w tou. Sa m te gen yon bagay m di w wi. Kisa li cheri? M pa manje. Tèlman manman ap pale anpil. Men cheri, fò w manje. Manje? Wi. E ou konnen l ap pale anpil, kòman w pral fè pou manje ou menm? Vle ou pa, gen yon lè k ap rive, manman w ap oblije aksepte sa wi. Ou si sa? Wi, kèlkeswa jan sa ye, lanmou ap toujou renye. Jan manman ap bay pwoblèm nan, ou kwè manman ap janm dakò? Men èske w ap kite m? Non, m p ap kite w. Enben, ou p ap kite m, manman pa ka anpeche anyen. Ok. In the still of the night, I think of you. My heart beats with every thought of you. You're the one I can't let go. In your arms, I find my home. Mika! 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 Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love, I find my forevermore. Bon, m rele madanm mwen la. An m pa nan pwat ale cheri mwen, de nan pwat ale pitit m fatige m pral fon ti kouche la. Fon ti kouche pitit nan pwat ale. Fon ti kouche. In the still of the night, I think of you. My heart beats with every thought of you. You're the one I can't let go. In your arms, I find my home. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. Madanm Mona! In your love, I find my forevermore. Madanm Mona! Wi? Mika, Mika tonbe anwo a. Oh oh, ki kote? Kay madan Andre a. Mezanmi, mezanmi pitit. Vin al moutre m ki kote, vin al moutre m ki kote pitit mwen. The one I can't let go. In your arms, I find my home. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love, I find my Mezanmi, sa fini a m voye pitit la. Ebyen bagay la konn. Mika! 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 Mezanmi, wè l tonbe lontan. Madanm Mona, ou pral lakay avè m, madanm Mona? Wi, wi, m ap pote l wi, mezanmi, kiyès m ap jwenn ede m la? Wi, m ap leve l, m pral lakay mwen avè l, m pral lakay avè l. Mezanmi, m pral leve l la, wi, ede m non. Mika lou wi, Kote m pral jwenn nonm nan? Ban mwen Bibi ap vini. Bibi! Vini, vini ede m pote. Vini ede m, vini ede m, cheri, vini ede m, vini ede m, vini ede m. Vini ede m, vini. Mezanmi, leve l pou mwen, leve l pou mwen. Leve l pou mwen, leve l pou mwen. Gen pwa. Gen pwa. Leve l pou mwen. Pran sandal la, pran sandal la pou mwen, pran sandal la. Pran sandal la pou li, mwen renmen li. Pran sandal la pou mwen. Ya men, m te chita m t ap tann ou yè men m wè m pa twò men. E kounya sa w ap fè la? Enben ban m bri. Oo, enben oke, m ap ba w bri lakay ou. Yeah, talè m ap ba w bri. Ou mèt kwè nan mwen, m wè m ap vini men. In the still of the night, I think of you. My heart beats with every thought of you. You're the one I can't let go. In your arms, I find my home. Love, sweet love, it's you. Mwen kwè Mika pa soti, manmi. Ah, mwen te fè la tout bagay deyò. Mwen pa randevou la chèche pou mwen. Mwen konnen Mika pa ka fè, epi nou pa la, mezanmi, nou pa la. Manmi, sa l ap fè? Epi mwen gen randevou avè l kay doktè, m ap tou pwofite ale. Madanm ou nan, m pa pran sa nan men w non. Oh, ou konnen nou pa gen pwoblèm. Non, nou pa gen pwoblèm. Ou konnen ka malad. Mwen pase kote, mwen pase kote. Yo son dlo ban mwen. Aprè sa, m ap vini pran w, non, pa fè sa. M ap vin pran kòb la wi. Ebyen ok, ok, mwen ap tann ou, pa gen pwoblèm. Mèsi. Mika se yon timoun ki pou ret lakay paske Mika ap ban m pwoblèm. Se yon timoun ki pou ret lakay. Bon, kounye a se pa. Madanm Mona m ale wi. Ebyen ok, mèsi anpil wi pitit mwen. Wi, pa gen pwoblèm non. Ok, mèsi anpil tande pitit mwen. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ok, mèsi pitit gason m nan. Wi, dakò. Si se pa ou menm m pa konn kisa m t ap fè. Wi, pa gen pwoblèm non. Ebyen ok, mèsi anpil tande. Ebyen ok madanm Mona. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Ebyen medam, jan n ye a la, al prepare bagay mwen, m ka mete rad sou li. Pitit gason m ale non. Met sandal la mwen. Mèsi anpil tande. Ok. Ebyen ok cheri. Ok. Ou konn sa w fè pou mwen? Al prepare rad pou mwen. Paske m te gen randevou doktè avè l, m ap tou pwofite al kot doktè avè l. M vini w ap ede m benyen. Fè rapid pou m ka benyen. Pa rete non. Ebyen ok. I feel alive with you, I soar and thrive. Sa w fè la? Dadoun! Dadoun! Dadoun!